Se yon lou, yon trè trè lou angajman. Kanbyenmenm, n ap eseye wè si n a konnen yon bon jounen, ou menm tou zanmi oditè, itilize tout estrateji ke w konnen k egziste, wè si w a pase yon bon jounen nan peyi Dayiti, nan Pòtoprens. Se toujou avèk nouvèl tèt chaje yo, n ap louvri premyè paj jounal lan pou jodi mèkredi 16 desanm 2020 an. Nouvèl sa kite yon gou anmè lakay anpil paran, se menm jan avèk nouvèl jèn ekolye sa ki li menm t ap fè klas reto e yo t ap tante anlve men ki te chape poul li, t ap eseye chape poul li, yo te tire l nan tèt. Nou konnen fineray lan te chante mwa dènye a, finisman mwa dènye a. Nan wout sou wout frè li pa diferan de ka jèn gason sa yè men malerezman n ap mande èske l ap kapab jwenn fineray paske kadav lan te boule kankannen. Donk m panse ke paran sa yo, yo nan gwo lapenn, pwòch paran sa yo, zanmi e menm lekòl kanmarad li yo leve avèk yon nou kapab di yon triplèks revòlt, endiyasyon avèk fristrasyon maten an lè y ap li sa ki rive kanmarad yo sou rezo sosyo. Jèn ekolye sa a ansanm avèk yon adilt fanm 75 an apeprè mouri epi kankannen yè gwo aprèmidi sou Belè. 2 viktim yo, daprè temwen yo ki t ap viv evenman an, men se an kachèt, yo kache yon kote y ap gade, eben fè konnen yo asasinen yo mèkredi yè lan 15 desanm, madi 15 desanm padon, yè lan, se avèk zam blan, sa yo rele am blanch lan, kouto, nan katye Belè. E di se nèg ame nan baz krache dife. Aprè yo fin egzekite pèsonaj fanm 75 an avèk elèv lekòl sa a ki pwobableman t ap fè filo paske l te gen kòl nan kou l, selon konsta moun yo te fè avan yo te boule yo. Donk, krim sa a, Marc Eddy Alexandre avèk Emmanuel Dagrin, ki yo menm t ap obsève men pa kapab, pa t kapab fè anyen pou te kapab ede sove lavi elèv filo sa a avèk madam 75 an sa a. Yo di se 2 rezidan nan katye Belè a. Donk se nèg sa yo, yo afilye nan baz krache dife. Baz sa a, li ta fè pati de kwalisyon G9 an fanmi alye, manyen youn manyen tout, k ap dirije pa Jimmy Cherizier alyas Barbecue, daprè temwayaj yo. Jèn nan t ap sot lekòl, l ap chèche rantre lakay li, epi nan moman l al kwaze bab pou bab avèk bandi krache dife yo ki asasinen l ak kout kouto. Lòt viktim nan, kwè n di w, yon pèsonaj fanm, sa nan 75 an apeprè, moun nan zòn nan konnen, enben, yo fè konnen ke depi kèk jou, te gen moun ke mesye sa yo, baz krache dife te sekestre, donk yo egzekite yo pa gang krache dife a menm. Aprè yo fin komèt fòfè yo, bandi yo boule kadav moun yo, yo te masakre yo, daprè yon sous lokal. Yo monte gad yo, e lè yo fin boule kadav yo, Guerrier, yo pa ale. Yo fin met dife, yo pa ale. Yo rete la pou obsève ke misyon an byen akonpli. Moun ki abite nan zòn yo te kapab pran sant chè yo, chè imèn, anba kawotchou, epi yon flanm dife manman penba nan blòk ri Doktè Aubry ak Fwon Fò. E aprè sa, yo fin asire yo, byen asire yo ke kadav yo kankannen nèt, epi yo repran chemen yo. Zak sa a ki revòlte sitwayen yo nan zòn nan, yo lanse yon apèl a la mobilizasyon pou denonse barbari sa a ki enstale nan katye an depi plizyè lane e k ap simen tèrè pasi pala gang yo. Sitiyasyon sa a, li rete trè tandi nan katye lan e anpil moun di yo te tande gwo kou rafal kout zam otomatik nan tout anviwònman Belè lan. E moun popilasyon an ki ap fè apèl o sekou. Donk, men malerezman bò kote fòs lòd yo, men apèl sa yo te rete san siksè. Donk, elèv ki sot lekòl, k ap fè filo, donk, k ap rantre lakay li, ki mouri nan kondisyon sa a. E se pa tire yo tire l, konn sa sa vle di, lè yo mouri pwanyade, e pèsonaj fanm 75 an, li konnen menm sò an tou, epi yo pran tan yo pou yo limen kawotchou, mete flanm sou yo, pou boule yo, pou kankannen yo, e yo chita la, y ap asiste, y ap asiste malgre popilasyon an li menm t ap fè apèl avèk fòs de lòd yo, lè yo fin asiste, byen asiste ke misyon yo a akonpli, epi kounye a, yo mete kò yo deyò. Wi. Men selon enfòmasyon nou rive jwenn, donk ta genyen plis moun ki mouri nan zòn Bèlè pou yè a lan. Dayè yo di nèg krache dife yo ta tiye 2 lòt jèn gason. Wi, m di w wi, yo te sekestre depi yon bon bout tan. Pwobableman se de moun ke yo t ap mande ranson ak fanmi yo, swa sa pa mache, e kèlkonk, epi yo vin de koli ankonbran pou yo, yo tou egzekite yo ansanm avèk elèv lekòl lan, avèk dam 75 an. Donk yo di yo te pran yo nan zòn ri Doktè Aubry, zòn bò Lakwa. Men yo di n dam nan, li menm, sa sanble gen 2 gwoup, gen yon gwoup ki se, ki anwo Bèlè. Krache dife? Non, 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 non. Nèg anwo Bèlè yo se 2 nèg ki te soti Lasalin, ki al kache nan zòn sa a, ki ap fè dega. Donk se yo ki pran dam sa a, ke yo tiye an. Ki sot nan ti gè, ki sot nan ti penitans li, selon enfòmasyon. E elèv la li menm se nèg anwo Bèlè ki pran l. Ki pran l. Paske li t ap sòti zòn anba. Donk se zòn nèg krache dife yo, se nan zòn bò lise Petyon. Petyon, donk yo fè baz yo. Donk sanble son on sòt, bon, m p ap di toutè, wè, men yo pran yo petèt pou toutè, si m ta ka rele sa konsa, paske gen youn k ap sot anwo, youn k ap sot anba, selon enfòmasyon. Pwobableman se de moun k al espanta sou moun yo t ap egzekite, moun yo te sekestre, y ap egzekite yo, yo pa vle al di bagay la. Epi yo tiye yo, e lapolis nou konnen ki jiskaprezan pa ka mete pye nan zòn sa, paske wout 18 lan bloke, sa prèske gen yon bon mwa. Èske l pa ka mete pye vrèman? Sa yo pa vle oubyen yo pa kapab. Paske se yon defi kanmenm. An di ki poko deside. Wi, bon, poko deside, men sa fè plis pase yon mwa. E depi moun pa ka fè nan zòn sa. Wi, depi moun pa ka fè zòn sa. Donk, swa lapolis pa kapab oubyen yo poko vle. Yo poko vle. Gen lòt nouvèl ankò, kadav kò 4 jenn gason yo krible anba bal al dekouvri yè maten e nan zòn Frè. Kò san vi sa yo se 4 jèn gason, men malerezman nou pa gen idantite yo. Yo jwenn kadav yo yè madi 15 desanm 2020 an nan yon katye ki pote non Kay Kòlèt nan Frè nan komin Petyonvil. E yo pa bay idantite 4 viktim yo paske yo pa jwenn pyès sou yo, men sèl sa popilasyon an konfime se moun yo krible anba bal. Pou nan moman n ap pale la a, nou pa konnen sikonstans vrèman ki antoure lanmò 4 jèn gason sa yo, Nwezil, 4 jèn gason sa yo. Donk, kò san vi 4 jèn gason sa yo, yo dekouvri yo, Kouendolan, lendi 24 novanm 2020 an, non, gen, yo asimile l prèske avèk menm evenman kote n t al dekouvri kadav 4 jèn gason. Se jis pou di ke se yon operasyon pa 4 ki genlè ap fèt nan peyi a. E yo raple, nou te dekouvri kadav 4 jèn gason nan dat 24 novanm 2020 nan santrevil Pòtoprens, nan ri Bòn Fwa. 24 è aprè, viktim yo, yo t al idantifye yo. Nou konnen fineray yo te chante semèn dènyè lan, se Fredner Destiné, 24 an, Jean Wood Remy, 25 an, Jeffson Damien, 26 an, Ricardo Moïse Dufresne, 24 lane. Men kwè li la popilasyon an pa an mezi, zanmi oditè, pou l ta kapab di nou kadav sa yo yo jwenn sou wout Frè lan, kiyès yo ye egzakteman. Pwobableman moun ki gen moun ou ki te sòti ki pa rantre, ki ta gen dè enfòmasyon ou ta al verifye, piske yo jwenn kadav 4 jèn gason sa yo krible anba bal.